Yo m sot wè bourik la de Atalay. Jan m ap di l, m ap tou redi l. Mwen menm m konn wè bourik nan videyo. M pa konn bourik ni an pent ni an penti. Jodi a m vin show love mwen a bourik. M pa bezwen konn sa bourik te fè, ni sa bourik pa t fè. Mwen menm m se yon ansyen rapè ki vin yon ougan. Jan m di bourik lan, mwen di bourik konsa, depi w rele bourik de latalay ou se pitit Sen Michèl de latalay. Chache konn tèt ou, chache konn kiyès ou ye. Gen ran k pa ran sosyal ou. Gen kote w pa sipoze antre. Nan lavi pa gen fè kado. Tout nèg se batay pou reyisi avèk vi a. Men se konn kijan w pral reyisi avèk lavi w. Jodi a mwen menm katye a pika m van vante van. Se gran stach la ki te fè m van vante van. Men gon limit m ap bay tèt mwen, gon kote m ap limite tèt mwen. Gen se de kote mwen menm, mwen pa sipoze konnen si l pyeje pou m al la. Jodi a m pa bezwen konn sa bourik te fè a sa bourik pa t fè. Si bourik antò lajistis ap jire, ap jije bourik. Men si bourik de latalay pa antò, nèg yo ap libere bourik de latalay jan yo sipoze libere bourik de latalay la. Menm sa m di bourik, m di bourik konsa, pou l entèpele mèt li Sen Michèl de latalay, pou l vin pale avè l, pou l di kisa pou l fè. Epi that's it wi. Kisa k ensite w al wè misye nan prizon an? Sa k ensite m jodi a ke, sa ki ensite m al wè bourik de latalay, antanke yon anperè k ap fè hit nan yon moman, Nan moman an pa gen 2 ougan, gon sèl ougan yo rele ougan katye Afrika van vante van, pitit gran sita charitab, se Jak Majè mèt ogou fè a ogou balendjo. Antanke bourik de latalay se yon atis k ap fè hit, men hit l ap fè a, si l pa ka kontwole hit l ap fè a, jounen jodi an, nèg yo ap manyen bourik tou piti, men lè bourik fin pran leson l ap aprann nan, paske lavi gen leson ladan l, gen etap ladan l. Nan lavi, se aprann. Aprann soufri pou reyisi. Men lè w fin reyisi, se konn kijan w pral reyisi. Jodi a m ta swete Bourik de Latalay li menm ki fè siksè sa nan mizik ayisyèn nan, pou l resezi l, pou l konn kiyès li ye. Paske gen moun ki arete w, li pa t sipoze arete w. Paske karyè w gentan pi wo ke moun nan. Mwen menm m ta oze yon nèg arete m nan lari. Men ou di pou Bourik chache konn tèt li, chache konn tèt li nan ki sans? O nivo de mistikman, non Bourik de Latalay pa sòti konsa konsa. Gen non w genyen, fò w chache konn kiyès ou ye. Chache konn kiyès ou rekane, chache konn kiyès ki mèt ou, chache konn ki kote w sòti. Lè w pa chache konn kote w sòti, w ap echwe. Se menm jan lè w fè yon timoun, li vin, li pa vle al lekòl. Sa k fè l pa vle al lekòl? Lè l, li pa, se de moun li rekane a. Si l te rekane nan yon moun ki sòt, ki enbesil, ki pa t konn li, ki pa t konn ekri, timoun sa sòti yon moun ki sòt, ki enbesil. Se menm jan avèk yon nèg ki ougan. Depi w pa gen don gangan, w al gangan, ou pral achte pwen. Lè w al achte pwen, w ap vin gen kòb. Men lè w la fason, lè w ap mouri, w ap mouri pòv. Paske pwen w achte a, li p ap kapab reziste, ou te ne pou te mouri pòv, w ap mouri pòv. Kijan w wè bourik anndan prizon an? Yo, jan m wè bourik la, mwen menm m pa renmen l. Paske yon atis k ap fè it nan moman an, jan m ap di l ann Ayiti, pa gen prizon. Ann Ayiti, se yon kote ki gen, se yon savann ki genyen. So, se just e yon savann yo lage bourik de latalay. So m ap di bourik, resezi li, se sa m ka di bourik. Kisa l di w? An men, lè m parèt la m di bourik se mwen Katia Bika van vante van. Nèg ki te fè anpil moman a Fantom Tapajè e nan bagay 4 kou, li sezi, li gade m, so m di ou pa rekonèt mwen. Mwen menm mwen konnen w, m kwaze ak bourik nan monn envizib deja. Paske bourik de latalay se youn nan moun, se youn nan moun ki fè anpil hit nan moman, ki fè anpil siksè tou nan moman an. Jodi an se ke si lajistis ap tape bourik, y ap tape bourik, men jou pou yo libere bourik la, fò bourik de latalay libere. Arestasyon bourik lan mete l nan kad yon mistik, bagay mistik. M pa ka di kad de mistik non. M pap janm di kad de nivo de mistik. Si m di kad de mistik, mwen ta ipokrit anpil e egoyis anpil. Si bourik de latalay li menm, li fè yon erè, l ap peye erè l fè a. E sa m di. Si bourik de latalay pa rekonèt tèt li, konn kiyès li ye, kiyès ki mèt li. Lè w di de latalay, ou di Sen Michèl de latalay. Nou konn kiyès ki Sen Michèl de latalay la. Sen Michèl se yon gwo jeneral ki gen yon epe nan men l. Si m gen yon jeneral dèyè do m, m pa ka ap mache dèyè ti valpa. M pa ka katchapika, van vante van, m ap mache dèyè do nan nenpòt moun, non, leo la fason. M ap rete katchapika, m ap rete onèt e kredib avèk lavi m. Men m tou di nou sa mesye, mwen gen yon goud m ap manje l, m gen 2 goud m ap manje l. M pa bezwen milyon pou m viv non. Lè pou m gen milyon m ap milyon, m ap milyonè. Wè dyab m ap sèvi a, gran sita charitab, l ap fè m gen kòb. E m kwè nan ogou feray la. E m oze m di yon nèg sa, depi w wè m nan lari, E lè fin pase, si w te gen zam nan men w pou tire m, e lè fin pase pou w gentan sot tire. Paske m ap toujou rete van vante van, m ap rete van vante van, m p ap janm pa van vante van. Èske w panse gen espwa bourik ap libere? Sèl Bondye k konnen a Lafrik Ginen. Yow, mwen pa rive nan tout kas sa, nan tout faz sa ansanm avèk bourik de latalay. Mwen di nou sa deja, mwen konn bourik. O nivo de mizik, bourik pa zanmi m. Ok, jodi a mwen vle show bourik love la, m show bourik love la, m vin wè bourik de latalay. E m p ap di anpil bagay, 37 43 43 32, 32 01 91 57, Anperè Katchapika, pra!